Mesye, m pral pran 500 goud la, m al kay dyab la. Epi 500 goud sa, m pral bay madanm mwen. M sove. M sove anba fi sa. Pale anpil nan tèt mwen twòp. Asi pa, pran Bondye pa. Mesye, pwoblèm pap janm fini pou mwen. Kote kote m jwenn ak pwoblèm sa yo? Bon, m sot deyò m pran ti bon. Kote w vye bonè la, renmen bonè a. Mete l nan tèt mwen. Tèt la twò lèd. Bon, sa w ap chache konsa? Fè ba mwen pa posib mwen al travay. Pou al travay, gwo jou dimanch sa, ou pa ka ret lakay ou li avèk yon gwo kako nan tèt li. Ret lakay ou. Gwo jou dimanch la li rete, ou pral travay, ou pa ka ret lakay ou chita. Mwen konnen fò m pran lari a cheri, ou konnen bay, fò m bay manje, fò m peye kay, fò m se. Gwo jou dimanch la fò w bay manje, fò w fè tout bagay. Hi. Ay, gad yon frechè, epi anndan l te gen yon chalè. La gon bon ti van papa. Bon, Bondye, kote kilè m jwenn ak bagay sa menm, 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 l ap rakonte m nan. O li pral nan dyab, li pral kay bòkò pou l gen lajan. Men Bondye, m konn se ou m ap sèvi. Pa kite sa rive non Bondye. Pwoblèm p ap janm fini pou mwen. Youn kòmanse, youn tounen. Kounye a m gon pwoblèm, kounye a yon lòt pwoblèm rive. Men Bondye, kisa m ap fè nan ka sa? Pa kite anyen mal rive m papa. Se ou m ap sèvi, pa kite l al kay dyab la. M konnen w ap fè m genyen. M konnen w ap met nan men m pou m genyen papa mwen. Pa kite anyen mal rive l papa. M konn se ou m ap sèvi. Oh Bon. Kounye a gwo jou dimanch, pou nèg la ret lakay li, oh li pral travay. Manita, pa pale manmi. Pa di m pa pale non dja. Oh, Ebi love, kote w sot la pitit? M te byen bezwen w la wi. Poko di m se nan vye grimas bagay sa w ale non mwen m se Bondye m sèvi, Bondye m ap toujou sèvi. Bondye m ap rele nan syèl la. Pale m. Se chèz la pa bon la. Ranje l byen pou chita. Madanm mwen. Epi tou, m pa mande sa pou fin pale. M wè kò kontan anpil. Jan kè w kontan an, se lè w soti. Ou pa di m se nan vye bagay ou sot la? Non, non, non. Ou wè fè kè w kontan tou. Ou pa sa. Se monkonpè Sonnen ki sot ban m 500 goud la. Oh! Anben nou sove pitit! 500 goud sa ou konn kisa n ap fè avè l Ebi Love? M konnen w ap di m e kay bòkò w pral avè l? Non, sèl 500 goud li ban m, m pa pral kay bòkò avè l. M ap achte, m ap achte 3 lam. Epi m ap achte ti ginen, ti fig. Ou konn ti fig yo bay, yo rele fig yo. M ap achte yo, m ap mete yo anndan kay la pou nou fè manje. Chak jou n ap kwit degrenn, nou pa bay moun nan yo non, nou pa fè l pou moun tande si nou fè manje. Bondye t fè nou te gentan voye timoun yo kay marenn yo. Ou kontan wè misye. Bondye t fè nou te gentan voye timoun yo kay marenn yo. Sa bon anpil pitit. Men, an palan de sa tou, nou te voye timoun yo kay marenn nou, nou pa t ba yo yon dola. Nan 500 goud la, n ap voye 250 goud ba yo, 250 goud pou nou manje. Mwen menm se pa m yo ye, m pa ka jete yo. Enben sa w di a e sa. Sa w di a e sa madanm. Ou kontan? Men, pa gen pwoblèm. M gon lòt panse ki nan tèt mwen. M gon lòt panse ki nan tèt mwen. Ou gentan apri, e pa lòt kòb m gen pou m ba ou. Depi w tande kòb, kè w kontan. Kòman pou kè m pa kontan? Depi avan yo pa ban m yon goud. Pou kè m pa kontan? Ann antre cheri, ann antre. Ann antre. M pral pran ti van. Mesye! Di. madanm mwen konsa, se 500 goud m genyen. Epi, e 1000 goud m genyen. Jan madanm mwen ap pale la, madanm mwen pa ta vle pou m ale kay bòkò a. E mwen menm, pito m mouri jèn gason, moun pa konn afè m, m di sa deja, m p ap manje sèman m. Pito m mouri jèn gason, moun pa konn afè m, paske pou jan m ap pase mizè a la, m oblije, pa gen de chwa, pa gen de chwa. Antouka, m p ap kite l konnen non. Jan l ap fè a la, m p ap kite l konnen. Reziye m. Lora! Epi la! M ap vini! Ah, ok. Pa ouvè kòs kay di a la. Menm toujou nou renmen mache. Ah, m ap vini, m ap vini. Fè ti manje a kite mwen. Ok, m ap fè sa. M pral pale yon koze granmoun avè Sky G. Ban m ale. Ban m gentan ale. Kòman tout bagay ye? Ou konnen m poze m. Ou byen anfòm? Kò madanm ou. Madan Sky di bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm e ou menm? Anfòm. M vin kote w la, Sky di pou m pale yon koze granmoun avè w. Epi pitit gason m. Epi ann ale, nou ale. Ann ale. Ay, gason mwen. Oh! Menm kou la la, sa di, m vin kote w pou m pale koze granmoun nan, m rete pa konn granmoun ye. Paske gon pwovèb ki di konsa, pito moun deyò, etranje, konn afè w tande. Se sa menm. Ay fanmi ap vann ou, fanmi ap pale w mal. Wi, wi, wi. Se konsa. Ebyen nou ka kòmanse pale. Non. Pitit gason m, si w vin kote m, se paske w konnen m ka ba w yon bon egzanp. Fè w ti tann mwen, ban m rive al kote madanm mwen, m pral di madanm mwen yon bagay. Di m ale m ap tounen. Ok. Cheri, m gen yon bagay pou m di w. Jodi a, pandan w kwit diri a, se lè a epi Love wè pou l vin la. Chak lè nou kwit mayi, li pa vini. Nou pa bay pyès moun ladan non, pyès moun. Si w wè yon ti kal ladan l, ou mèt tou ale, m pa bay pyès moun nan diri a. Bon cheri, poukisa w konsa? Ann bay nèg nou ti kal nan diri a. Cheri, m di non! M p ap bay pyès moun. Poukisa lè m kwit mayi li pa vini? Pandan m kwit ti diri a, si w gen malè w pran ti kal diri pou ba li, ou mèt tou pran rad ou yo ale. Ebyen ok bebe. Ok cheri. Ou deja konnen sa. Dakò. Mezanmi gade yon nèg. Sa m gen? Sa m gen? Sa m gen? Oh, m pa di w anyen non bebe. Sa m gen? Non, ou fè humm. Lè ou di humm, ou di anpil bagay wi. M pa di humm ankò cheri. M pa di l ankò. Cheri, mache avè m. Ah, m byen grangou vre wi. Men, lè misye ale m ap manje. Ban m al koute misye deyò a. Ebyen ok. Mesye, m pa konnen si bòs la ap ka ede m la. M pa konnen. Oh! Avan w gentan vini chita non. Ah, ou konnen zo granmoun pa bon. Ay! Chita la, chita la. Oh! M pap ka chita la. Se e ba nèt pou m chita. Ebyen koze m ap pale avè w la, m pa ka pale fò m oblije fè ti vini wi. An pase, an pase gason. Ale. Monchè, di m, kounye a an nou pale gason. Bòs mwen, mwen vin kote w la pou m pale w ti kontra m bezwen an. M pa konnen si ou pa gen moun tankou pou fè m al pran kontra. M te gentan pale a frè m nan wi. Men, m pa vle pou fanmi konn afè m. Ou konnen depi fanmi konn afè w, ou vann. M konnen se yon bon granmoun ou ye. Ou p ap pale koze moun. Se sa k fè kote w vini, ou bay. bagay. Men, m pa ta vle pou moun konnen non. Paske madanm mwen pa vle, madanm mwen se legliz li. Monchè, ti gason, si w vin kote m, se paske ou konnen m se yon granmoun, m pa yon granmoun deregle. Monchè, jan ke w di m nan, ou pral fè yon kontra. Men ki jan de kontra ou pral fè? Pou m byen di w, Pè Skadji, kontra m pral pran an, lajan pou lajan m ta di w. Monchè. Men m pa konnen si y ap mande m tankou pou m bay pitit mwen, paske m gen de ti pitit, m renmen yo anpil. M pa konn si y ap mande pou m bay pitit mwen oubyen pou m ta bay madanm mwen oubyen yon lòt fanmi m. Monchè, pitit gason, kontra dyab pa fasil. Ou pa ka siyen kaz ou sa a, ou timoun toujou. Mwen menm w ap gade la a, m gen 74 ane sou tèt mwen. Si m pa konn kiyès m ye, dyab t ap fin avè m deja. Ou pa ka siyen kaz ou sa a. Se vre. Timoun yo ap pase mizè, m pa ka ba yo anyen. Epi tou m jèn gason, timoun yo ap pase mizè. M pa konn sa pou m fè non. Pitit gason m, gen travay latè, gen travay konstriksyon, gen tout kalte travay. Kounye a, al vann nanm ou, w ap kite madanm ou, w ap kite pitit ou. Lè w mouri, plen ti flannè. Ay, ou wè madanm ou byen bèl. Kounye a ou menm, ou mouri pou tèt ou jo. E sa k ap fè m anpil. Ay, gason. E sa k ap fè m anpil. Men, m ap reziye m. Èske w gen yon moun ou ka mennen m tankou pou m fè kontra? M ap pale lajan pou lajan. M ap reziye m. Paske. Nèg, zanmi, on zanmi m la, zanmi an ban m 1000 goud. M di madanm mwen 500 goud yo ban m, li byen kontan pran 500 goud la. Men frè m nan te gentan di m achte on pye zago vèt pou m al kot dyab la, men e 500 goud sa m kite la. M pa kite madanm mwen konnen e m pa pral kot frè m nan ankò, m pa vle fanmi konn afè m deja. E sa k fè kote w m vini. Se avè w m ka pale. M ap reziye m. M ap reziye m. Bon bagay yo di w. Fanmi bon se vre, men zanmi bon toujou. Si w vin kote m, se paske w konnen m ka ba w konsèy. Men si kè m pa dakò, si w vin kote m pou w vin mande m yon eksplikasyon, si m ba ou l, ok. Paske si w te vle fè nenpòt bagay, ou pa t ap vin kote m. E poukisa? Paske m di w sa ankò. M di w sa ankò, kontra dyab pa fasil. Kontra dyab pa fasil. Paske dyab la li menm, li pa egare. Imedyatman l wè li fin ba w kontra. Gade kote w ap pi bèl, w ap lekòl. Epi ou menm, de twa jou ou mouri. Jenn gason ap pran madanm ou. E w ap travay pou ta fè madanm ou vin bèl, pou pitit ou vin bon. Epi demen lè w mouri. Ou wè madanm ou, ou vin pran lòt gason, se lòt gason ap fè l pase mizè. Menm zo kò w ki nan simityè a ap regrèt pou wè jan w te renmen madanm ou l ap pase mizè. Zo kò m pa pran pè vre men m p ap pran kontra pou m vann nanm mwen paske madanm mwen toujou ap pale m de Jezi, de Jezi. Men depi lè m tou piti papa m di konsa Jezi, tantan Jezi gen pou l vini m pa janm wè l. Men m ap reziye m, èske w ka mennen m? Èske w ka fè m jwenn yon bòkò pou m fè sa? Èske w ka mennen m? M konnen ou fò nan mistik la epi m konnen ou pi moun ou ka mennen m konnen ou pa manyen anyen frè. Menm poud ou te konn vann. Haa pitit gason. Papa ou konnen, ou konnen mwen menm si m pa rantre fon nan bagay yo men m gen kèk ti bagay m konnen paske m gen granmoun ki bò lakay la toujou ap pale de ou men mwen m gentan konn se zanmi m ou ye. M pa di anyen. M pa di anyen. Ok, m pral fè yon bagay. Paske yon bagay yo di, sa men goch bay, men dwat pa bezwen konnen. Ou son timoun nan zòn nan, depi lè m rekonèt ou, m respekte moun pa janm. M ap ba w de boul bòlèt. Lè m ap ba w de boul bòlèt la, gade, m ap ba w de boul bòlèt la, ou pral jwenn ou menm sèl, gade, ou mèt te gen manman w ki t ap pase mizè ou pa t bay li. Depi w bay li, li p ap fè sa. M ap ba w de boul bòlèt la, w ap marye yo, w ap fè lotokatif e w ap jwe yo. W ap soti nan mizè. E 500 goud, a 500 goud ki nan men m nan, aprè kisa pou m fè? Kisa pou m pot peye w oubyen pou m di m kisa pou m fè? 500 goud sa w gen nan men w la, w ap peye m. Pa gen anyen w ap fè. 500 goud la, pita m ap vin lakay ou a. Oubyen si w pa vle m vin lakay ou a, w ap vini. M ap ekri de boul la ba w. Mwen k ap konn sa m ba w la. Lè m ba ou l, lè w rive nan bank kote w pral fè l la, nan lari ou p ap fè l, se lè w rive w ap fè l. Lè w rive. Ok? Paske mwen ou son ti, ou son timoun, manman w mouri, papa w mouri, ou leve nan zòn nan, ou pa nan foure dwèt nan afè moun, ou respekte tout moun, ou pa janm derespekte moun. Men kounye a si w gen madanm ou gen pitit. Epi m byen grangou la, fò m fè yon je lakay la. M te bay fi a fè yon bagay mwen m pa konn si m gentan fè l, m byen grangou la. Ou pa gen anyen pou mwen? Ah, monchè oo, te fè yon ti graten nan bagay la la. Kounye a la, yon lòt. Paske visye ki nan zòn nan la. Visye, visye. M pase la m bay ti graten an. Bon, pa gen chans menm. Enben, m ap tann, m ap tann dlo cho. M t ap pase, m t ap pase la, ban m tou pase la, m wè si m ka gentan rive. M mèt son dlo cho, madanm mwen ap gentan vini. Epi pa gen pwoblèm. Madanm mwen ap gentan vini. Lè visye a mesye. Gade lè l. M ap bòde boul la. Men, jou mwen se ti diri a, lè w vin la, ayan. Ki bò, ou p ap jwenn sa. Sa. Monchè. Yo maten, midi, swa. Bon, m pa gran nèg, chak jou yo lakay mwen. Pandan m resi kwit ti diri a lè w vin la, ou pa ladan l. Monchè. Madanm mwen te di m vin manje. Jou l resi kwit ti diri a, e lè a nèg la vin wè, pou l vin mande m manje. Mande m al manje tande.